Bonjou, bonswa entènèt, spesyalman avèk tout fidèl abòne chanèl Jean David Info yo. Si w deja abòne, nou di w mèsi. Si w poko abòne, nou envite w fè sa konnya menm, yon fason pou w kapab ede chanèl Jean David Info avanse, pou w kapab toujou jwenn videyo avèk anpil bèl enfòmasyon. E videyo nou pote pou jodi a, se yon videyo ki vrèman enteresan e nou santi ke epi sitou lakay gason yo, ebyen yo pral apresye videyo sa anpil. Ebyen nan videyo sa n ap pataje avè w ebyen 3 bagay depi w ap koze avèk yon fi, li di w 3 bagay sa yo, ebyen ou deja bon, ok. Depi w ap koze avèk yon fi, li di w 3 bagay sa yo, ou deja bon. Pou pa ta bon sou fi sa oubyen pou pa ta renmen avèk fi sa, sof si nou ta kapab di ou se pi gwo mawozo, ok, pi gwo mawozo ki egziste sou latè beni. Depi fi a di w, li mande w 3 bagay sa yo, nòmalman ou ta sipoze bon. Tout bon jèn jan resan, ok, deja konnen de kisa ke mwen pral pale la. Premyèman, lè w ap koze avèk fi a, depi fi a mande w èske ou pa gen mennaj. Depi fi a mande w èske ou pa gen mennaj, kot mennaj ou, ok, ebyen met nan tèt ou, ebyen fi a li deja gen zye pou ou, fi a deja wè nan ou yon moun ki kapab mennaj li. Anpil fwa, fi a pa di kot mennaj ou dirèkteman non. Anpil fwa, fi a di konsa, ey, mwen, ou vle fè yo bat mwen nan lari a, ou vle fè mennaj ou bat mwen, ou vle fè madanm ou al bat mwen, m pa nan bagay konsa, ok? Depi fi a di ou sa an premyè pozisyon, mon frè, ou pa bezwen fè ni 2 bagay, ni 3 bagay, ebyen se mete talan w deyò, ok? Mete tout kapasite w deyò, se yon fi ou deja genyen a anviwon, nou kapab di anviwon 50 pousan, ok? Depi fi a mande kot mennaj ou, èske ou pa gen mennaj, ou deja bon a 50 pousan, ok? Ou nèke bezwen pou fè yon ti efò anplis pou kapab jwenn fi sa a. Dezyèmman, depi fi a envite w lakay li, ok? Nòmalman, fi ayisyèn yo pa renmen envite yon gason yo pa renmen lakay yo. Depi fi a aksèpte envite w lakay li pou kapab rankontre avèk paran l, san ke nou poko renmen, ebyen, monchè, m pap kache di w, fi a deja nan 2 pla men w. Fi a deja nan 2 pla men w, sof si w ta vin fè yon erè ki grav, yon erè ki katastwofik, yon big mistake, ebyen, pou ta pèdi fi sa, ok. Nòmalman, depi fi a envite w lakay li, se ke fi a deja wè nan ou yon moun ki kapab mennaj li, ki kapab mari l, ki kapab fiyanse l, se ke fi a deja aksèpte w, fi a deja fyè de ou. Okontrè, si fi a deja envite w lakay li san ke nou poko renmen, se ke fi a deja montre w li vle fè yon bagay serye avè w, li deja montre w li renmen w, li apresye w. Monchè, m pap kache di w, nan pwen sa, ou gen sèlman pou kapab mete les points sur les i, ok, tout ti dènye detay, tout ti dènye, ok, tout ti dènye kouch, ebyen, pou kapab fin sable, pou kapab fin mete devwa w ou pwòp, ok, pou kapab fin mete relasyon an a 100 pou 100. Depi fi a envite w lakay li, monchè, ou rankontre avèk papa l, frè l, sè l, monchè, manman l, a, monchè, m pap kache di w, ou deja gen fi a. Fi a pa t bezwen di w, wi, entèl, mwen renmen avè w. Non, o, ou deja gen fi a nan men w a 100 pou 100, pa gen asòti de la, ou deja gen fi a, mon frè. Twazyèm bagay, ebyen, k ap montre w, k ap, ok, k ap, nou kapab di se dènye kou k ap touye koukou a, se lè ke ou poko menm renmen avèk fi a, epi fi a kòmanse ap fè jalouzi pou ou, ok. Pa egzanp, ou ka ap koze avèk fi a, epi fi a rele w, li pa jwenn ou nan telefòn, ok. Fi a rele w, li pa jwenn ou nan telefòn, epi lè l resi jwenn ou an, li di, o, kisa w t ap fè la? Ou te a mennaj ou, o, m ap rele w, m pa ka jwenn ou. Mon frè, pa gen asòti de la, se deja avèk mennaj ou ap pale, ok? W avèk fi a, nou deja renmen. Ebyen, si nan tèt ou, ou potko renmen avèk fi a, fi a potko di wi, ebyen, mon frè, m pap kache di w, fi a deja avèk ou, fi a se avèk mennaj li l ap pale. e ou ka menm wè ou avèk fi sa, ou ansanm avèk fi a, ebyen, fi a gen tandans rale telefòn ou, ok, pou l al nan bwat mesaj ou, pou l al nan Messenger ou, pou l al nan Facebook ou, pou l al nan WhatsApp ou, ok. Ou kapab menm wè ou soti avèk fi sa, ebyen, gen yon fi ki pase bò kote ou ankò, ou fè yon ti koudèy pou gade fi a, oubyen yon fi ki gen gwo dèyè pase bò kote ou, w ap voye zye pou gade l, epi wè fi a, li boude, li fache, oubyen li vire tèt ou, monchè, m p ap kache di w, ou deja gen fi a, just, si w potko kòmanse prepare bagay pou al fiyanse pou fi a, si w renmen fi a tout bon, ebyen mon frè ou mèt kòmanse fè sa paske ou deja gen mennaj ou, ou deja gen fiyanse w, se degaje w ebyen prepare w si w ap voye paran w al mande pou fi a pou fè sa paske ou deja gen fi a nan 2 pla men w ok. Pa bliye 3 bagay depi fi a di w wap koze pandan wap koze avè l ebyen fi a deja renmen w, wap renmen avè l kanmenm jan nou te di w la, amwenske ou ta fè yon big mistake, yon gwo erè fatal ou ankò ou se yon mawozo entènasyonal ok, ou se yon nèg ki pa jènjan ou ankò ki pa galan ditou. Depi w fenk kòmanse koze avèk fi a, fi a di w kot mennaj ou, èske w pa gen mennaj, o bo ti gason tankou w jan w kanpe la pou w pa ta gen mennaj, sa se nimewo 1. Dezyèmman, fi a envite w pou al lakay li, li envite w pou kapab rankontre avèk zanmi l, ok, e twazyèmman, depi w wè fi a kòmanse ap fè jalouzi pou ou, ok, l ap rele w nan telefòn li pa jwenn ou, li fache, l ap kite vye mesaj pou ou, ok, ebyen mon frè, ou deja gen fi a nan 2 pla men w. Vwala se, ebyen se ti konsèy sa yo nou te pote pou tout gason, tout bon ti gason, tout resan, tout bon ti jèn jan. E si w poko abòne avèk chanèl la, nou envite w fè sa kounya menm, yon fason pou w kapab ede chanèl Jean David Info avanse e pou nou kapab pote pi bèl videyo pou ou.